Pa bouzen k ap vin la menm. Shit, man. Demare, demare. Retire kò w, mezanmi. Kouzen pa w, kouzen, sa k ap fèt? Mesye yo! Yo, m mande pou anpil lakay ou a m sot la papa. M mande pou anpil m pa janm ba w non baz. A kilè w ap lage lekòl la la papa? Ou lage twò ta lekòl la monchè. Ah, ou konnen kouzen men lè nou kòmanse rive nan nivo sa menn bagay yo fatigan menn. Poze, poze, poze. Lè n rive nan nivo sa menn bagay yo fatigan menn. Nèg lage ta menn, ou konnen fò nèg travay menn bagay menn. Sa k pase menn? Sa w regle menn? Mwen m pa tande w menm non kouzen. Pa vre? Lè m kòmanse Wi sa m ap di papa, m ap mande pou ou non. Yo, lekòl la lage twò ta tande papa. Kounya la depi maten ou sòti la menn. Bagay la fòkè monchè. Kounya la papa, depi maten ou pran yon ti manje non, gad kilè fè la papa. Bon, ou konnen menn fò nèg oblije menn, nèg yo lage m ta se vre men m oblije reziye m kouzen paske nèg ap travay di menn e m ta renmen reyisi pi devan menn. Men sa fè lontan m pa tande w menn, sa k regle menm, kòman moun yo ye kouzen? Yo sa fè m mal tande papa, sa fè m mal papa, se vre men ou bezwen reyisi baz, men papa, ou konnen papa lè w al lekòl si w pa manje papa ou pap ka itil tèt ou anyen non baz, menm si w ap gad talè w papa ou pa anyen vre non baz, e tout bon papa, m kòmanse blag non frè, e jan m di w. Bon, ou konnen kouzen, nèg pa ka soufri menn grangou menn, so Lè m deplase men, m toujou pran yon ti bagay, menm si ke nèg pa twò pran anpil men, nèg toujou pran yon ti bagay men tou piti men. Men di m non men, kòman mennaj ou ye men, en? Jan m wè w fre a men, ou pa ka pa di m ou pa gon ti fanm k ap sponsorize w non kouzen, en? Di m non papa. Yo baz, ou di yon bagay papa, ou di nèg toujou fre pa vre men? Di m toujou fre men. Sa w wè mwen k ap jere tèt mwen baz. Pa gen afè fanm papa. Se vre pa m te gon ti di m t ap met may sou li vre men pa gen anyen k mache frè. Sa va, ti manzè toujou ap fè stil bagay men ou konn medam sa yo papa, medam Pòtoprens sa yo toujou gen stil men toujou gon seri de rans y ap fè papa. Jan m di w lan frè. Pa gen anyen serye vre non papa. Sa m di w lan menn. Ou konnen, anbyen kouzen, e sa l ye papa menn. Sa m konprann sa w di an menn, men ou konnen nan lavi sa menn, fò w fè eksperyans menn, fò w fè plizyè eksperyans menn. Anbyen, gade non kouzen menn, jwè m di w la menn, nan moman la bon, nèg tankou w jan m wè w frè, ou pa ka pa gen 3, 4, 5 fanm kouzen. Depi lontan w nèg k ap bay pwoblèm ou ye kouzen, en, yo, mwen jwè m di w la menn, m toujou pou kò m menn, selibatè menn, m pa konnen e ou menm ki pou fon pas avè m kouzen. Ann ale. Fawouchè papa, e pa bon ye papa, pa konsa non mwen papa. Fawouchè verite. Vòlè, papa. Ayo papa, ou konn nan lari lontan papa, m pap ka rete non papa. M pral ale tande papa. Epi yo tal, yo, men kouzin m ap vini, bon. Mwen ti kouzin m ap vini papa, m ap tou salye tande papa. Vini. Si w ap ale, byen fè w mèt ale tande papa. Oh, kòmsi kouzin men avèk lè sa w ap sot lekòl tou ou menm. Jan w ye abitye. Kòm nan lari lontan, m pap ka rete non sou menm. M ap tou ale, ba, se m pral gad sa k gen lakay la mwen tande. Ni mwen menm tou kouzin, m ap rete lakay la mwen sèk de. Ale ok bon, n ap pale.